Sierra Beats. Kiyès ki nan pòt la la menn? M ap distrè m la menn. Ah, sa gen la G? Oh, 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 age kolòn. Cho, konnen, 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 konnen. Sa k rele w la menn? Ah, monchè, on vant voye m la, big man, sa gen, sa gen, sa gen. M ap distrè m la, kote w la menn? Cho, konnen, konnen, konnen. Kòman m ap bouje ak bagay yo, man. Sinon, mwen pa. M toujou ap fè bagay, man. Avant de pase la, kòman fè bagay fotograf yo di non, man. Ah, m ap byen travay, wi, ou konn bagay yo, menn. Sa depi w tcheke m la, gen bwas, menn, sa k gen menm. Monchè, w konnen yo, la, swa, la, ba, konnen, men. Ah. Sa m ap di la. Pa di m sa k genyen, men. Ah, monchè, w konnen. Lady yo, nèg ap met may. E ou menm, di m non, bro. Ah, si ou konnen, menn, m gen madanm bagay sa, menn. Pa nan bagay lady deyò a, menn, bagay w ap di m lady, bagay. Aprè sa, men sa k madanm mwen. Ti bagay sa yo k devan m nan, m travay photoshoot, bagay sa yo. Fè ti kòb mwen, ou konprann sa m di w la, m jere may mwen. Bagay sa yo enpòtan, bro, yo enpòtan anpil, baz. Se bagay nòmal nou pral regle deyò a la. Nou pa gentan pale non, kòm m wè w vini lakay mwen, m ap fè ti hold up la. Ou konn move yo deja, men. M ap kite w la, men, pi mwen anyen, m konnen pitit dezòd ou ye, men. Ah, monchè, ah, monchè, ou konnen. M ap rantre non, men m ap vini. Ay, pa gen pwoblèm non, si. Yeah. Fè bagay la, men, fè ti bagay piti, men, ou konprann sa m ap di w la. Ou tcheke, men. Pwoblèm nan. Sa pa la menm. Ap boule. Se pa byen pase la. Chè gen move sou mwen sa menm. Fè vye bagay sa yo lakay ou menm. Ah, bagay la fè bouje. Garrett Beats. Sa menm. Shit. Soti la. E papa. Ou pa Manolo la? Ah wi, mwen k Manolo desann nan men. Sa gen? Ya. Foto m te vin desine la men. On foto men. Pa gen pwoblèm monchè, chita la m ap ba w sèvis monchè. Ya. E mwen k Manolo la papa. Chita la, chita la. E mwen ankò men. Wè la nou gen plizyè bagay desin la baz. Kanpe la. E kijan w bezwen desin nan menm? An kanpe, oubyen ti pòz. An kanpe, an kanpe. Pa gen pwoblèm. Kijan w rele? Fò w enskri. Ou konnen bagay yo se enskri yo ye. Enskri. Enskri, enskri. Kijan w rele? Slay. Slay. Ya. Yep, non, Slay sa. Ok. Ay, kanpe la, kanpe. Kanpe. Lalin, la, lalin nou tout. Nou travay videyo, nou fè tout la. Wè, ou bezwen bèl videyo, n ap ba w l. Ou bezwen tout bèl, ou bezwen cartoon, wè, ou bezwen fotograf, n ap ba w l. Photoshoot, n ap ba w li. Pa pou sa w pa jwenn la, nou p ap ba w li. Ou gen pwojè videyo dans, n ap ba w isi a la. Aye, nan lokal la w vini la. Anben, li enpòtan. Anben, kanpe la. Kanpe byen, kanpe konsa. Bay, bay, bay desine w la byen. M ap ba w bon ti foto shoot w la byen. Mwen travay. Talè. Si w konnen sèvis la, monchè, konnen, bagay yo pa ka pou fè plop plop konsa. Se sa. Ah, bon. Bon, mwen k Manno Love la, m di a mwen k Manno Love la, baz. M di w pa Manno Love konsa. Mwen k Manno Love la menm. Yo w ap bat mwen menm. Mwen, mwen, w ap kale m. Sa k gen lakay mwen an la? Yo monchè. Sa k gen? Yo vin, vini la menm. M tande, m vin kote a Manno Love. Lè m gade m wè se misye ki nan men. Yo, mesye, mwen k ban nou love. On photoshoot m vin fè, pa sa misye fè, li di se li menm ki Men li, men sa m t ap desine m jan. E ban m foto la pou sa w desine moun isi a. Mwen k rele Manno Love la, ou tradi di ou Manno Love. Kisa w ap fè nan lakay mwen an la? Ou gon ti bagay m ta Ah, m pa dakò vin fè dezòd lakay mwen an la. Non, men mete w deyò, papa. Nan vi sa w ap viv la, pa janm dwe twò soumoun. Gad sa k rive misye nan soumoun. Si w bliye non m, rele m Jefflin Production.